Anfòm, jodi a, mwen vin avèk yon ti videyo pou nou, kote ke nou kapab fè yon tretman pou cheve nou. Se ke sa se pèsi. Si ou vle, ou blende pèsi a sèlman, paske pèsi a bon anpil pou cheve ou, pou pase l nan po tèt ou. Ou ka fè li pandan 2 fwa pa semèn. Sa pral depan si w pa gen tan tou, ou gen dwa fè l on fwa pa semèn. E sitwon an li menm, mwen mete sitwon men m pap mete l non, paske cheve m deja di, mwen pap mete l nan cheve mwen pou l pa tèlman fè cheve m twò rèd pase sa. Si ke cheve w te kapab di cheve w swa anpil ou bezwen pou yo di, ou kapab ajoute yon ti sitwon. Men tout fwa ke cheve w deja di deja w al mete sitwon an, w ap rele anmwey! Epi pou mwen menm, plis ou konnen kreson ankò, kreson an gen anpil vitamin tou, m ajoute yon ti kreson ansanm avèk pèsi a. Se ke m pral blende yo ansanm epi m kapab mete, m kapab fè lwil la. Ben w ap bezwen lwil oliv oubyen lwil kokoye. Mwen menm mwen pa gen lwil kokoye a, m ap mete lwil oliv la epi an nou swiv. Ok, se ke mwen deja mete li, mete l nan blender a, mwen pral blende l koulye a. Se ke la, pèsi a gentan fin blende, si n ap gade, men koulè l ban mwen. Epi mwen pase li nan paswa. Ok, m fini. Mwen pral mete chodyè m sou dife koulye a. M ap vide yon ti lwil koulye a. Ok. Se ke se yon ti lwil doliv ke mwen te vide. E nan chodyè a, koulye a mwen pral vide pèsi a, mwen te blende a, mwen pral vide l nan lwil la koulye a, pou yo kapab bouyi ansanm epi n ap swiv. M ap brase li pou jiskaske dlo a fini ladan li, epi nou pral wè koulè lwil la pral ye koulye a. Sè ke la li kontinye ap bouyi toujou, paske fòk mwen kite dlo a sèch ladan nèt pou ka jwenn lwil la. Paske si w pa kite dlo a sèch ladan nèt, l ap santi. Ok guys. Vwala mes amours, men lwil la, si n ap byen gade, men lwil la. Koulye a mwen pral ajoute l nan po tèt mwen. Se ke sa k fè m pa montre nou cheve m koulye a, paske m gen yon dread ladan yo la. Pwochèn fwa ke m ap fè videyo ankò, m ap montre nou cheve m pou nou kapab wè byen. Li vrèman efikas, li vrèman bon, li menm se li menm ke mwen itilize. L ap ede nou avèk cheve bò tèt nou tou, moun ki gen cheve k ap pèdi tou. Li vrèman efikas. Al eseye.